ye avan yè m pa gen kontwòl mesye yo menm. Non, ou pa wè yo, ou pa wè mesye yo, ou pa gen kontwòl yo menm. Okontrè, se ou m ta pral mande wi. Bon, depi lè ou di m soti nan match la, m pa wè nèg yo, m pa wè si yo moute, si yo desann, m pa konnen sa yo regle. Ou pa gen telefòn yo? Monchè, m sonje m gen telefòn Lòvens. Se yon bon patnè misye ye wi, fò nou ta rele misye. Lòvens se yon bon nèg vre wi, men misye bon nèg, misye se yon bon nèg, li toujou ap konseye moun, misye toujou ap ede moun menn. Monchè, anyè la menn, pandan m nan match la papa, m gon pa bon menn, si m pa konn rankontre ak Lòvens papa, bagay yo t ap di pou mwen wi menn. Non, misye se yon bon nèg wi menn, misye se yon bon nèg, misye se yon nèg ki fèt ak de men menn. E m ap priye pou Bondye toujou ba l kapasite pou misye ede moun menn. Wè nan moman nou pa kapab, misye toujou pase men pran nou, konprann? Misye toujou ap mete nan men nou menn. Bon misye. Sa k ap fèt? Ah, ou konnen nou solo menn. M pa wè w non papa, m pa gen kontwòl ou non. Nèg pa mache frè, sa k pase menm? Ah, pi ba m ap desann la wi menn. Ou pa janm wè lòt mesye yo? M pa pran kontwòl nèg yo non menn. Byen desann nan. N ap tcheke yo nan baz la, se nèg yo toujou nan baz la. Yo ka nan baz la. Waw, mesye, waw. Patnè m monchè, ou fè twòp tan mesye pou n te vin nan baz la menm. Depi lotrejou nan match la. Yo lage baz la mesye. Nou abandone, men nou abandone. Depi apre lòt jou nan match la m pa janm wè nou mesye. Sa k rive? Ou konnen nou te pèdi. Ekip nou pèdi sa fè. Nèg pis. Waw. Ekip ou a te pèdi menn. Ekip la te pèdi. Jan ekip sa t ap byen pase waw. An palan de sa mesye, m pa wè Lòvens menm non depi lojou. Monchè, se pa sèlman ou menm non papa. Mwen, si tèlman m ap panse ak Lòvens papa. Bon, m pa gen kontwòl. Plizyè repriz m rele misye men misye pa pikòp telefòn nan, m pa konn sa k pase misye non men. Bon, ou konnen, jòs vòlè nan lari, piga yo pran telefòn li non men. Bon, m panse si telefòn misye te pèdi li t ap tcheke nou nan baz men pase li konnen kote pou nou rankontre men. Misye pa ban nou bri menm non papa. Waw kèt mesye depi lotrejou m sot nan match avè nèg yo menn m pa tande nèg yo menm m pa wè yo non papa kèt m sèl wi menn banm eseye rele. Bon, si telefòn misye te pèdi, m panse ke l te ka voye yon telefòn pou l voye yon mesaj ban nou kanmenm. Bon antoulèka nèg la se patnè nou l ye menn bon m pa konnen kòman nou te ka fè sa. Nèg yo menn pou m wè si m jwenn yo non papa. Chache mwayen pou nou wè ak misye men. Kèt! An palan de sa, ka misye k rele m la a papa. Chet! Men Lòvens rele m la. Men misye rele m. Alo, patnè m. Alo, wi, yeah, sa k ap fèt baz? Mwen anfòm wi Lòvens. E ou menm? Depi avanyè menn m pa pran kontwòl nou menm non papa. M pa tande w non papa. Ou ta ban m yon bri menn. Depi lè nou sot nan match la menn, m pa janm wè nou menm menn. Ki kote w ye la papa? Oh, ou nan baz la? W ak kiyès nen? Konbyen nèg ki la? Nou tout la nèt? Ebyen oke. M ap rive sou ou monchè. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ya, m ap vini papa. Respè. Waw mesye Lòvens rele m la papa. Non m te di w misye ap vini. Misye se nèg. Waw waw. Misye pa konn bay manti mesye, misye se nèg serye li ye. M pral kot nèg yo la wi papa. Fò m al wè kote nèg yo ye paske bon depi avanyè m pa wè nèg yo. M sèl la menm. M pral wè kote nèg yo ye la papa. Waw. Oh, mesye pa m yo! Oh men, sa k ap fèt men? Gade nèg yo mesye! Poze! Gade nèg yo mesye! Ah monchè, m te anvi wè nou anpil wi mesye. Nou te manke anpil men. Chita men, chita. Ou pa wè nan baz la non. Yeah, mesye sa nou fè menm mesye? Ah, anyen k serye men. Pase bon, ou konnen bon Lòvens se ou k tout nou nan baz la, moun nou pa janm wè w menm. Poze nou trankil men nou konnen. Ah mesye nou te mankem anpil mesye depi lotrejou m pa wè nou ah monchè nou pa janm pataje menm menn ou konnen m paka manke nou m paka viv san nou mesye. M ap rele w, ou pa pick up telefòn nan, man. M panse telefòn ou pèdi. Ah, monchè, yo te koupe limyè bò lakay la, man. M te vin fè yon semèn m pa gen limyè, patnè. Lè m chaje telefòn nan, se yon pwoblèm wi, man. Monchè, bagay yo pa bon pou nou menm nan moman an la. Monchè, m konn sa wi, man. Gade, ou konn sa k ap pase, man. Ti mesye, nou konnen mwen kiyès m ye. Sa vle di, mesye, m ap ban nou randevou demen si Dye vle, n ap rive anlè a, man. Kote nou toujou chita, nou poze, nou konn bwè a, man. Nou pral pran ti bagay, mesye, nou konprann? Se sa, se sa menm, frè. N ap pran sa nou, mesye. Oh, men, nou pa ka ankò, papa. Nou konnen depi ou rive la, yon bagay pa ka pa tonbe pou nou. Ya, demen si Dye vle, m ap rele nou pou m ban nou lè a, mesye. Ok, m ap rele nou pou nou ban nou lè a, n ap rankontre, tande mesye. Ebyen, ok, patnè m. Respè pou ou. Mesye, m gon pwogram wi, men. Ban m wè, lè a prèske rive la wi, men. Se sa m konn. Kèt, deja 5 è, men. Lè a prèske rive. M gon pwogram m pral ladan la 5 è edmi, men. Kòm jan m di nou an, mesye, m pral nan pwogram la a 5 è edmi la. Ebyen, n ap tann apèl ou demen si Dye vle, men. Mesye, an jan, man, ke mete sa nan men nou, n ap gon bagay, mesye. E sa m konnen. N ap asanble, n ap gon bagay, mesye. Se sa m konnen, an. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non, mesye. N ap rankontre demen si Dye vle. Dakò, pa gen pwoblèm.